d'invitation. J'invite tous les amis, les ennemis, ainsi que les inconnus pou y al like paj Kreyòl Magazine nan sou Facebook. An bon kreyòl pou y al renmen, damou paj Kreyòl Magazine nan sou Facebook. Sit la se www.creolemagazine.com pou al gade bèl videyo Konpè Bòzò and Popo pou yo. Siyen Konpè Bòzò Popo pou yo. Mezanmi, pa bliye abòne nou sou YouTube, Kreyòl Magazine. Bye bye! Bye bye les amis, les ennemis, les inconnus. Bon travay Kreyòl Magazine. Fanm sa monchè, se li k ap detwi lavi m. Lavi m, detwi lavi m, oh detwi lavi m, detwi lavi m. Detwi lavi m. Konpè Bòzò, epa w ap kriye? M p ap kriye, m p ap kriye, m p ap kriye. Mwen ap kriye, konpè Bòzò, di w p ap kriye. Popo pou yo, non m p ap kriye mwen menm. Ou wè si w ap kriye gwo zo fò w ap kriye. Popo pou yo, nan ka pa m nan m pa gen rezon, se tò m genyen popo pou yo. Konpè Bòzò, vini, apiye sou men popo pou yo, ou wè se ba se kay ou, pale ak popo pou yo. Monchè, popo pou yo, se yon ti fanm mwen genyen, dizon se yon gwo fanm paske fanm nan pa piti. Fanm nan mande m 50 mil goud pou l al fè yon komès rapadou. Mwen li fin ba li, li pa wè ni si l monte, ni si l desann. Lè m rele fanm nan, m wè se konpayi a k pran l, li di, o, moun ou rele a okipe ak mennaj li. E m konnen se mwen ki mennaj li. Konpè Bòzò, se konpè a di moun li la okipe ak mennaj li, se pou al lakay li konpè Bòzò. Men se erè sa m te fè popo pou yo. M pa t gentan konn ni lakay li, ni anba lakay li. Konpè Bòzò, men ki lè w gen fanm sa menm? Pase m dat m avè w m pa t janm konnen w te gen mennaj. Monchè popo pou yo, sa pa gen plis ke yon semèn depi m avèk fanm nan popo pou yo. Kisa konpè Bòzò? Ou ta tiye m tou. Pou yon gwo semèn avèk yon fanm ba l gwo 50 mil goud pou l al fè yon ti komès rapadou. Epi mwen m popo pou yo, m gen 17 an amitye ansanm avèk ou. M mande w 500 goud lajan m mande w prete, ou pa prete m li. Ou anraje konpè Bòzò, w egzajere. Popo pou yo konn trè byen nou menm gason, menm si n pa gen lajan pou zanmi, nou gen lajan pou fanm kanmenm popo pou yo. Paske se yo menm ki pou fè n monte nan setyèm syèl. E pa w, menm nan nyaj li pa rive avè w. Antouka mwen menm popo pou yo, m pa gen pyès konsèy m ap ba w, m pa ba w pyès konsèy ankò. Popo pou yo pa ka fè m sa, popo pou yo. Ou konnen menm se yo ki konseye elektoral mwen, se yo menm ki konseye matrimonyal mwen. Lè w pa ban m konsèy la, kisa m pral fè? Ebyen oke popo pou yo, si w pa ban m konsèy ankò, m konn kote w mete bwat konsèy ou yo. Lè m bezwen konsèy, m al pran. M ap chanje opozisyon. Mezanmi, ou wè menm kou m pa gen chans nan lanmou. Men wi, se konsa wi. Nou toujou pa gen chans nan lanmou. Lè nou kwaze moun nou rayi konsa aparans ki bèl nan je nou, nou kouri. Nou ouvè kè nou ba li, nou ouvè bouch nou ba li, nou ouvè janm nou ba li. Rezilta a, relasyon pa janm byen tèmine. Popo pou yo, se wè pou ta wè fanm nan popo pou yo. Se yon ti fanm bèl kwis. Gwo devan, gwo dèyè, tete doubout. Men wi, bèl kwis, gwo devan, gwo dèyè, tete doubout. Sa pa ka lòt bagay ke yon anvi. Antouka, m deside m p ap ba w konsèy ankò, m ap ba w dènye konsèy sa. Lè n kwaze yon moun nan lari nou renmen, fò n chache konnen avan tout bagay, sa n santi pou li. Si se lanmou, oubyen si se anvi. Si se lanmou, chache konn tout ti detay, ki kote l rete, kiyès ki paran l, eksetera. Si se anvi, pwoteje tèt nou paske yon ti moman plezi ka gache tout yon avni. Mèsi anpil pou konsèy la popo pou yo. Se ènyèm fwa bagay sa rive m. La pwochèn fwa m kwaze yon fanm sou le chemin de l'amour, m pral chèche konnen santiman mwen. Si se lanmou oubyen si se anvi. Si se lanmou, m pral chèche konnen si l vyèj oubyen si pa ret anyen menm. Men si se anvi popo pou yo, m pa kache nou, ou mèt prete m kabann ou an paske m pral fè lòbèy. Kabann popo pou yo, pa gen sa pyès. Mon lit est un lit conjugal. Encore mieux popo pou yo, avec ton lit conjugal, ça me permettra de conjuguer avec elle le verbe couper à tous les temps.